Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi a pa sou griyen dan, e m vin di nou bagay serye, m vide e met kamera la. Gen yon gwo abi ke Ayisyen ap sibi nan peyi Meksik nan moman la. Alò, se pa moman la sèlman, se yon bagay ki te konn ap pase. Men asireman m pa t janm fè videyo pale de sa. E m wè li kontinye pase toujou. Paske m panse nou konnen Meksik se yon peyi koripsyon ke li ye vrèman. Se yon peyi kote e nenpòt bagay ka pase. Men asireman souvan nou pa panse avèk yon sitiyasyon konsa. Anpil Ayisyen ap pèdi kòb, kiyès k ap vòlè yo? Se menm polis nan peyi Meksik, kote ke sitwayen an gen dwa sòti la a, li sòti avèk ti 1000 peso l, 2000 peso l pou l fè ti chèlbè l nan lari a. Epi polis kwaze avè l. Asireman, ke w gen papye, ke w pa gen papye, li pwobab pou yo fè kòb sou ou. Paske gen moun ki gen papye, yo pa menm mande yo papye. Yo jis fouye yo, yo jwenn kòb, yo pran kòb. Gen moun ki pèdi 1000, gen ki pèdi 2000. Nou konnen Ayisyen renmen fè ti chèlbè. Lè nèg la pral bwè ti byè l, li mete l byen fre. Enben la a, lè polisye yo gade, yo di kèt, nèg sa yo kòmanse ap bay pwoblèm atè a, paske nèg yo byen fre, bèl rad nèg yo sou yo. Enben, yo kòmanse antre nan lojik pou yo fouye Ayisyen. Men se jan m di nou an, se pa kounye a, depi lè m te Meksik, depi lè m te Tapachula, sa te konn ap pase. Sitou Tapachula. So, dènyèman la a, gen yon Ayisyen ki di m, monchè Wid, m gen sèlman 2000 peso nan pòch mwen. Pou tout vi m, m pa vle kite l lakay mwen kote m ye. M sòti, m fè yon ti rive sou plas lan. Enben, polis kwaze mwen. Yo pa mande m papye, yo pa mande m non m, yo jis fouye m. Yo jwenn kòb lan, yo pran l, e yo di m bat bounda m al lakay mwen. Sètadi ke se pa yon kesyon de papye k ap jere, se yon kesyon de vòl. E de lòt kote tou, gen anpil moun yo fè pi gwo abi ke sa tou. Pito se kòb lan yo pran. Gen moun yo pran, yo jis tounen mete l sou fwontyè nan yon raje, yo pa bezwen konnen si l fè nwa, si l fè klè, yo mete l, yo pa bezwen konnen si gen bèt, si pa gen bèt, si gen mechanste, si pa gen mechanste, yo jis al mete l nan raje sou fwontyè ant Meksik ak Gwatemala. Yeah, se Gwatemala. Gwatemala, peyi ki gen fwontyè avèk Meksik lan, e Tapachula. Nou menm ki Tapachula, n ap konprann sa m vle di nou an, paske nou pase la deja. So, fè anpil pridans, paske nou konnen lè w gen 2, 3 mil peso nan men w Meksik, m konnen gen anpil grangou, anpil Ayisyen ap soufri, anpil Ayisyen ap pase mizè. Men nou menm, e an sans sa a, m vin fè yon ti alète nou, pou n fè ti pridans. Si n ap sòti, sòti a yon 100, 200 peso nan pòch nou, pou si n bezwen achte yon bagay pou n achte l, oubyen si nou sòti avèk kòb sou nou, fè anpil pridans, paske Meksiken yo pa jwe. E se pa Meksiken e komen non, se polisye. Se pa nenpòt ki, se polisye. Donk, fè pridans, fè atansyon. M pa ta renmen nou kontinye pèdi kòb nou, paske nèg yo, yo pa jwe. Nèg sa yo frajil anpil. Nou tande Chili, se la k gen koripsyon.